Ou sou Lavwadlamerik, di oditè Lavwadlamerik yo, telespektatè Lavwadlamerik yo, ki jan w rele e ki laj ou? M rele Leina, m gen 10 an. Ou gen 10 an. E konbyen tan ou sonje depi kilè w sot Ayiti? M pa fèt Ayiti. Ou pa fèt Ayiti? Non, Sendomeng m fèt. Ou fèt Sendomeng? Wi. Ok, dakò. Di nou kijan vwayaj la te ye, paske ou vwayaje avèk papa w, Fils-Aimé. Kijan vwayaj la te ye pou ou lè w t ap vwayaje? Papa w di w te ankouraje l anpil lè w ap fè vwayaj la. Wi. Di n kijan vwayaj la te ye pou nou, ki eksperyans ou te fè, kijan w te santi l, kijan w te wè bagay yo? Wi, bagay yo, li pa tèlman dous, wout la pa dous, ebyen, si yon moun ki ap wè sa gen opòtinite pi l ale sou avyon pi l ale pouki gen kote li difisil anpil. Yo wè l difisil. E yo di mwen ke w moute mòn, ou travèse rivyè, ou travèse tout bagay. Kijan sa te ye? Wi. Kijan sa te ye? Nou moute yon mòn 6 èdtan, nou mache 3 jou anba raje a. Anba raje a. E papa w avè w, gen fwa papa w di m li dekouraje, ou menm ou kontinye di l w ap rive. Wi. E ou di nou ke ou menm ou ta renmen rantre nan lame amerikèn, se vre? Wi. Se sa. Lè m rive Miami, m prale nan plaj epi m ap selebre pouki m rive. Wi. M pa dekouraje, epi m te konnen m t ap rive. Leila, Leila, ki mesaj ou gen pou ti zanmi w ke w kite Sendomeng, tout zanmi w ke, kisa w gen pou ta di yo? Bon, m ap ba w verite. M soti Sendomeng lè m te piti, piti, piti. Wi. M pa chonje anyen. Menm, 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 menm. Pa chonje anyen. Men ou kontan kounye a lefè ke w Ozetazini? Wi, m kontan kounye a, m bay gen tout bagay m te vle. Konsa. Ok, dakò. Donk kounye a ou prale Miami avèk papa w? Wi. Kot manman w? Manman m Chili. Manman w rete Chili. Manman w ap vin jwenn ou tou, wi? Wi. Dakò. Ok, Leila, Lavwadlamerik di w mèsi anpil. Ok. Dakò, dakò. Ok. Non, men bon vwayaj, bòn chans. Mèsi. Dakò. Ok, bye bye. Se Leila.